Radyo a nan moman la. Paske nan moman la, si w pa branche radyo sa la, ou pa vrèman nan bal samdi swa. Se Show DJ Son nan. Nou pa di se li pi bon non, men se ou nan moman la. Nan West Palm nan la, nou kapab tande paske nou gen anpil moun tout kote ki ap tande nou la. O nivo de West Palm Beach, moun Fort Lauderdale, moun Miami, Orlando, tout kote. So, nou di mèsi a tout moun ki branche, ki ap gade nou. So, n ap di bonswa a tout moun. So, mwen nan kay la, an chè e an os. So, n ap tann tout moun. So, n ap gen pou n pale pi devan. So, mwen salye nou, mwen nan kay la. Ou pase vizite, ou pase vizite moun yo. Yes. Pase, ok. Mèsi anpil. E moun k ap tande bal la, m salye nou. Anfèt, nòmalman, King Quedec di one love, li resevwa love la. Anpil respè, zanmi m. Anfèt, ann ale. E, men mwen menm m pa gen kontwòl mwen. Sa k pase la? Petit bal du samedi soir qui poursuit son petit bonhomme de chemin. En fait, comme vous le savez, il y a des amis, en fait, qui sont chers. Ce sont de vrais amis. En fait, c'est ainsi, lè yo la, fòk gon jan pou nou salye yo. Petit bal du samedi soir. Ann ale. Ke Jason pou kont li lè l pa pou kont li. An nou youn renmen lòt. Pase ou live sou Facebook kounye a. Yes, yes, yes. Bon, ou konnen nou sou plizyè platfòm, konprann? Ok, ok. Aktyèlman la, m ap prepare m la pou ke m lage yon ti YouTube pou fan mwen yo. Ok. Ann kite la ou preche. N a pale apre. Ou pase nan kay la. Mèsi anpil, Tantann. Pase, ou pase nan kay la, aswè a la, ou chwazi pase. E feedback la li pozitif nan lari a, nou konnen ke e kanmenm zanmi yo, yo konekte pou ti bal samdi swa. O nivo de Palm Beach, Palm Beach Airport, e kèlkeswa kote ou pase, downtown, e tout mesye yo anndan machin yo, anndan taksi yo, se peti bal samdi swa. E feedback la vin jwenn nou de lòt kote, e a New York City, e ann pale. Oh, mezanmi, gen yon zanmi ki sot talè a la sot joure m, li pa ka goumen avè m paske li pa ka jwenn mwen, men li di m pa salye Orlando. Orlando cheri, m salye w, e ki branche nou sou 1520 AM e www.sakpase.fm, zafè.com. N ap salye Tampa, Tampa, 1590, les amis de Tampa. Zanmi sa yo di m ke, m p ap repete sa misye di m nan, men kòmsi m nan foli New York City, depi ke m lage l kanmenm. Pasi, kòman w ye? Ou pase wè m la. Ou pase wè m la aswè a la, nan bal la. Sa k pase? Kòman nou ye? E kòman travay yo ap fèt? Paske m wè ke aktyèlman la, ou gen yon feyton k ap mache. Ann ale. Nou la, nou la, nou la, nou la. Ann ale vit. Nou la, n ap tchenbe, n ap tchenbe, n ap tchenbe. So, tout bagay ok. Pa gen anyen tankou ki negatif a repwoche nan moman an. Nan moman an la, m kapab di w se pozitivite, tout bagay ap mache ok. M gon show la ki trè ap mache. Tout moun wè show sa sou YouTube, men envite nou pou n al gad show sa sou chanèl Gonel Latus la. Show sa se Mari m ki koz. E nou kapab tire anpil leson de show sa. Epi tout bagay ok, n ap mache, n ap vanse. So, gen anpil moun ki sanse branche show sa. Depi nou lage, epi wè YouTube la wouj. Men pa fè bagay a marenn ou non. Non. M p ap fè bagay a marenn. Paske ou konnen marenn, se marenn mwen li ye deja, marenn rete marenn. Ou konprann? Fiyèl pa sipoze manyen marenn. Ok. Petit bal du samedi soir, nòmalman, ki jan feedback la ye nan lari a la, nan moman? Bon, feedback la ok. Tout bagay ok. Gen anpil tèks la, anpil moun ap di ke yo branche, ke yo branche, ke yo branche, men nou di just voye moute. Kòmanse salye moun w ap salye a. Yes, yes. Ou te di m te gen moun pou salye. Oh, zanmi, anpil moun, anpil moun. Bon, m ap salye de twa kanmenm, men pou rès pa fè jalouzi. M ap salye Blue Jazz ki sanse avè nou. M ap salye Gregory Desmat, Marie France Perry, Myriam Père, John Joseph, Edeline Cadet, Stéphane Lucas, Martha Mesidor, Natacha Chateau, Eden Boulevard and Emalia Jesus. Se tout moun ki sanse branche show sa. Epi nou toujou di moun sa yo mèsi paske yo sanse sipòte chanèl Johnny Passy a, chanèl Vava, ni chanèl Godnel la. Se son de fan, m kapab di waw. Moun sa yo vrèman ekstraòdinè. Yo toujou la pou yo toujou comments, e yo toujou se moun ki sanse pozitif, ki sanse lè w swiv comments moun sa yo li ede w pou avanse. So m di mèsi a tout fanatik sa yo, a tout moun ki sanse konekte nou pou n avanse, epi n ap fè chemen an, epi nou di nou mèsi tout moun, yon ti bizou. Mwah! Si w pa t egziste, m ap oblije mande Bondye kote w ye. Pa t egziste. Où sont la manne du ciel? Wade wade. Gado gado. Depi m genyen w, m ap toujou bay lanmou legen. Sitiyasyon m vin enposib. Yon santiman pa li. Tout ekilib, li pa nòmal. Mwen vle pase dezivan moun de byen. M ap fè tout sa m konnen pou m pase avè w. Menm si mwen pèdi tout sa ke mwen genyen. Depi m genyen w, m ap resi bay lanmou legen. Où sont la manne du ciel? Kado, kado. Kado, kado. Kado, kado. Jason. Gadon, gadon. Oh, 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 oh. Oh, oh. Zanmi pa m, zanmi pa m. Fè bagay, fè bagay, fè bagay, fè bagay, fè bagay. Nou nan kay la, nou nan kay la. Fè bagay, fè bagay. Aha. Se sa. Ou sou radyo cheri. Fè sa w vle. Ala radyo cho, konpè. Bye. Amonik cheri, Amonik cheri. Amonik ap byen lage la. Wo. Wo, wo. Woy, woy. Sa. Mèsi Bondye pou kado sa. Mèsi Bondye. Meme m salye w. E sou Facebook ou ye m salye w Meme. Sister. Gama k ap tonbe. Ey! W ap met teknoloji m deyò pase. Pa fè zoom sou mwen. Please. Pa fè zoom sou mwen. Pa fè zoom sou mwen. Wè m pa montre bagay mwen yo. Wap, wap. Woy. M te pran yon pakèt tan. Ann ale. Woy. Li chante tou wi. Ou mèt chante Johnny. Ahan. Woy, woy. Men konpa nan amonik. Men konpa nan amonik. Men konpa nan amonik. Kite l mache tande. Zanmi m chante tou. Woy! Sa poko ka di w. Sa poko ka di w. Woy! Sa poko ka di w. Yo, m ba w tout bagay yo nèt. Johnny Passy avèk nou. Johnny Passy rejwenn nou. Alò, fò ti Jason kanpe mizik yon ti moman. Se sèl, se sèl. Johnny, m ap di w ke e sèl atis ki aktyèlman la ki ka nan mikwo m nan moman la. Bon. M kapab di radyo a se radyo m, kay la se kay mwen. Epi m pase nan la fami. La familia. Ann ale. Ahan. Ann ale. La familia. Sou vwa nenpòt ki moun. Tout moun. Johnny, gen yon pakèt moun k ap swiv ou. Yeah, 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 pakèt moun deja k ap swiv. Bon, nou ap salye tout. Bon, nou ap salye tout. Petèt gen kèk moun ki konekte ou gen kèk ki branche ou. Donk, kòman feedback la ye nan lari a? Bon, feedback la ok. M pa. vrèman gen anyen ke m ka vrèman repwoche, paske se pa sèl nou ki genyen, paske gen pakèt bann lòt atis k ap travay, ou konprann, gen anpil lòt moun k ap fè show. Men pou nou, m pa konnen. Nou fè yon etap, sètadi ke nou nan yon nivo ki vrèman trè avanse. E gen anpil moun, si yo travay tou, m panse y ap vin nan nivo a. Men, kote petèt yon lòt moun ap chèche pou li a, nou gentan prèske la nou menm. Pasi. Yes. Pasi, gon ti fanm ki di m konsa ke m pa vle w mete l nan lari. Pa mete l nan lari. Fè m konfyans. M p ap pale biznis ou cheri. Pasi, m ap pale bagay serye avè w. M sou tèlman. M p ap pale biznis ou cheri. Eskize m New York City, eskize m West Palm Beach. Eskize m. N ap fè tout bagay an sekrè. Orlando, tout kote k ap bay. Pasi. Yes. Ou pase la aswè a la. E si w pa t ban m sipriz, m t ap vin avèk bagay pou ou. Bon. Ou konnen kay la gen defwa lè w vin lakay ou, ou pa bezwen rele. Ou just show up. Ou just show up, se sèlman di, ah, m nan gate la wi. E pa si, e ou di ou pa gen pitit. Gon ti fanm ki di m gon timoun pou ou. Fò m ta fè tès pou li. Pasi m ap pale serye. Depi l ap ban m yon timoun, m ap pran l. Gade, m gen respè pou tout moun k ap tande m wi, Pasi. Cheri, depi w vle ban m yon timoun, m ap pran l. Pasi, ok, e m p ap fè televizyon aswè a la. M poko gen timoun non, men depi w vle ban m yon timoun ke m ap pran timoun nan, konprann? Pasi. Zanmi m. Ou gen pitit? M pa konnen non, si se yon ki ap pote ban m, m ap fè tès pou li, m pral fè l. Ban m swiv. Pasi, m di w gen timoun paske manzè pale avè m, gen bagay m wè. E zanmi m wi, aswè a la. Kòman w wè zòrèy li? M pa bezwen gade. Kòman w wè ti dwèt li? Paske m pa gen show televizyon m ap fè avè w aswè a la. Ok. M ap pale bagay serye, m ap fè odyo. M ap fè odyo. Menm lè ke m sou Facebook, moun ap gade m, moun ka gade m, dè milye de moun ap gade m. Depi yo pa konekte m p ap wè yo, men m ka konnen konbyen moun ki gade m. M gen jan pou m wè yo. Men, Pasi. Sèl sa m konnen manman ap fè ADN pou yo. Hein? Manman m ap fè ADN pou yo. Manman m p ap kite m vin nan kay la avè yo ap fè ADN nan. Pasi, m kontan wi lè m avè w. M kontan lè m avè w paske ou toujou ban m sipriz, ou toujou di m ke kote w ye la, m di m lakay mwen, tèl bagay, tèl bagay, epi ou pa. Pasi, poukisa w ap kouri la? Bon, m p ap kouri non. Ou konnen m toujou klè. Depi w lakay mwen, pa gen moun ki ka fè w mal. Non. Ou ka fè tout tenten ou fè nan mond lan. Men depi ou nan yon anbasad, depi ou rantre lakay mwen, ou rantre yon bon kote. Depi m anbasad radyo sa, lavi m sove. Paske m ap fè piti bal pou samdi swa, moun yo yo lakay yo, m pa la pou m pale avè w, m pa ba w entèvyou paske m pa fè sa nan bal sa. N ap lage bon mizik pou moun yo, nou swete ke moun yo bwè. E mete ti kleren nou bò kote nou. Yo bwè. Epi enjoy bal la.